Yo, ban m di w yon bagay non. Talè a la m sot poste m avèk mennaj mwen, n ap pale bagay, n ap pale. Ki nèg ki vin pull up sou nou, o eskize. Ki nèg? Ti Kanda. Bon, pa zanmi w nèg la ye Sondji. Sa w konn misye vin di m, vin plenyen, o pwovizyon timoun kay fini, li pa gen anyen, li vin tcheke m pou m genlè jere. Pandansetan nèg la konnen m pa nan travay. Bon, Sondji sa m ka di w apwopo de sa w di a, si w wè nèg la nan yon pwoblèm, se ou l tcheke, se paske li fè w konfyans. Èske ou ta vle pou li pa menm abitye ansanm avè m, se mwen pou l vin mande? Non, li p ap janm vin mande m. Men se ou menm ki pi pwòch m nan. Se vre m konnen paran w gen ti mwayen, bèy sa yo. Se sa k fè nèg la ka toujou, toujou mande w, bon èske w pa gen tèl bagay jis pou ede l ak timoun yo paske ou wè misye p ap fè anyen. Ou konprann se li k ap degaje l avèk ti mwayen l genyen epi pou sove timoun yo. Sa vle di se pa le moman tou pou w ap pran plezi nan feblès nèg la. Lòt jou m t ap pale avè w, ou di w t ap koze avèk sè nèg la. Sa, men sa pa dwe repete. Apa w pale m de, ou pa pale m de jan w ak Nedji t ap viv anndan kay la. Nou t ap viv byen wi. Nou pa t pè desann. Bon, m konnen w. Mwen te panse m pa konsa ankò. E frè w, kijan l ye? Li viv byen avè nou, tankou se pa fanmi. San regrè menm. Wi, sèlman al lekòl. Ok. Jan m konnen w gen, ou toujou gen zen pou ban m. Ou pa gen anyen pou di m? Non, palan de sa avan, m t ap di w yon bagay. Ou sonje Ti Kandal te gen yon zanmi ki te rele Sondji? E pa ti nèg ki rete anwo an la? Lòtrejou, ti gason sa vin lakay la, li vin li va vin Ti Kandal. Nou di li pa la, li antre, li di konsa bay chèz. Ti gason sa vin chita devan m pou mennaj. Nedji te la tou? Wi. E si m pa t fè byen avè l, Nedji ta bay di frè w sa. Kòman sa? E sa ti gason an t ap di menm? Kòmsi w pa konnen deja? Repete. Paske se le moman pou ede nèg la fason kapab. Se pa le moman nan feblès nèg la. Lè nèg la pa gen mwayen, se lè sa ou pou al pwofite. Ou konprann sa m di w la? Nan feblès nèg la. Sa o, monchè, Sondji, jan ou toujou di, ou fè klas pase m, men se pa mwen menm ki pou ap ba w refleksyon sa yo. Sitou, ou gen mennaj, se pa sè nèg la ankò. Sa se yon jès trayi, w ap trayi nèg la. Ou konprann sa m di w la? Sitou ou gen mennaj. Yeah. Men m bezwen di m sa. Paske, Ti Kandal se konsa li ansanm avè w. Sa vle di sa moun nan rakonte w, ou pa bezwen al vin di moun. Sa ou te dwe kenbe l sekrè. Men si w pa genyen, ou pa ba l nèg la. Ou konprann sa m di w la? Ou pa ba l. Epi sa rete sekrè. Sa vle di, monchè, m swete pa jije, ou konprann, pa fè refleksyon sa yo. Ou konprann? Si w ka gen mwayen, ede nèg la, ede nèg la. Ou konprann? Bon, Kòm je sa ebyen zanmi m, m swete ou repanse ou gen mennaj. Mwen sèl mwen selibatè m ye nan zòn nan. On grenn se mwen k pou jwenn li, ou konprann? Genlè menm ou gentan gen fanm nan tou. Ah, m pa gen fanm papa. Men menm mwen tou m ap file zo. M konnen men w ap detaye ban m. Oh, kòman m detaye kòmsi se konnen ou, se pa kòmsi ou pa konnen. E pa w ki t ap pale ou pa chanje anyen. Non m pa chanje anyen. M sèlman m di w sa l te bezwen fè. E kisa nou panse? M panse pou mwen, sa m wè frè w t ap di m avèk Lady yo, m wè l ap fè dè sakrifis vre, men sa l vin di m nan vre m pa ka aksepte l vre. Ou pa t ap janm ka aksepte avèk chwa sa non. Imajine nou se timoun e freo ok papa nou pa la, li byen leve nou. Si nou lage tèt an nou nan vakabondaj, se pa li menm paske li byen ban nou konsèy pou nou pa lage tèt an nou. Menm lè nou wè lòt timoun yo ap fè. Men si freo konn bagay sa, l ap fache wi. M ap sonje kanmenm. Bon, ou konn Nedji s on fèzè. Nedji t ap pa di sa? Kòman ou di sa? Mwen avèk Nedji sa pi gran. Ok. Men pou m kareman li chita la, li pa di anyen non. An, ap tout wè ti gason ap pale avè l, li pa di anyen? Li senpman chita l ap tande. Demwazèl, vin pale w silvouplè. Ou bezwen m se pou vin kote m? M ap fè l apre. Lè w prale, m ap kondwi w, ou mèt travèse. M ka pran men? Bonswa. Salut. Kòman w ye? Bon, m anfòm. Men kounya la m plis nòmal ke jan m te ye. Pase m kwaze yon moun ke m pa t atann e yon moun m panse m p ap regrèt dèske m te rankontre l. Avan tou, dezyèm fwa, mwen se Tizè. Vasti. Oh, Vasti. Oh. Yon non k soti nan manman oubyen nan papa? Manman. Waw, m vrèman apresye non an. Èske m ka ba w yon ti sinon? Silvouplè. M ka rele w Vava? Wi. Ok, Vava. Bon, anfèt, depi lè w ap vin la, ou vrèman epate m. Ou konn tande epate? M vin pou m al pèdi pye m, se ou menm ankò, avèk zye w, lè m gade m wè m nan zye w, epi pye m reprann fòs. Avan tou, m ap felisite paran w pou si bèl bote sa li pwodui sou tè a, apre God. Waw, ou konnen m vrèman atire pa ou menm. Serye? Evidaman. Jessica! Bye. Mèsi. M chèche vin tonbe la. Kisa? Ou pa santi Jessica kòman nou ye? Premye fwa ou mande m kòman m ye. Bon. M te mande kòman nou ye. Kounye a se kòman nou ye m mande. Ok, m byen. Ou byen, ou gentan manje? Wi. Bon. Jessica, plizyè fwa m te nan. Jenòm nan pa gon goud nan bouch li non. Nan pòch li non, l ap mande si w gentan manje. Se pou te di non. Bon koze mesye. An, se lè moun gen kòb nan pòch, yo ka di moun nan si manje deja. E si te di non, se ta bay bay la. Laisse tomber. Kounya lè depi ti kandal fè sa e pati, ou swiv lè ti kandal pati la ou fin vin fè pye blanch la. Kòman m fè konn lè ti kandal. Bon m pa gen pwoblèm pou m fè pye blanch non, depi m fè pye blanch pou yon moun m konnen ke m renmen e nan ane, nan jou k ap vini yo, se mennaj mwen l ap ye. M pa tande sa w di a byen. Si w pa tande, bon m si ou pa chita sou zòrèy ou. Mwen de ba yo, e zòrèy w la w tande mwen. Bon, m anrejistre pawòl yo lè ti kandal vini. Ou s on moun, m ap swiv ou, m ap gade w, m gentan wè fiti m nan ou. Bon, pou m di w, brèf, mwen renmen w. Désolé. Non, m konnen se yon bagay k ap fasil pou kouri di wi, w ap aksepte ansanm avè m. Men, sa m vle w konnen ke m renmen w e m vle w yon fason pou w pa janm kite vi m yon pa, yon segond. E pou ou, m prè pou m fè tout sa k posib. Pou m fè lenposib vin posib. Premyèman, m gen mennaj e m p ap tonbe mennaj mwen. Mennaj ou an, yon fi oubyen yon gason? Mennaj m tou. Non, èske se yon fi oubyen yon gason? Non, sa ka rive souvan w ap mache a moun yo, m pa di sa pou ou. Epi l ka rive gen yon mennaj, men èske m konnen se de sèks ki egziste? M konn gen fi e gason, se sa k fè m poze w kesyon. Yon gason. Gason, gason, waw. Èske l p ap posib pou m ap jere yon ti plas? Jamè. Paske m renmen w e renmen w lan se pa jan kenpòt moun renmen, renmen sa se yon renmen ki espesyal pou ou menm. M pa kwè yon premye fwa w renmen m, se jis ke m damou. Oh my God. Sa ka rive a nenpòt moman. E si se jou chans mwen, e si se moun pa m nan Bondye voye pou vin kwaze m sou wout mwen? Efektivman, m ap deplase, answit m kwaze w, e finalman, tout bagay fèt nòmal, tout sansasyon m chanje konplètman. Epi dezole, Bondye gentan ban m moun pa m nan deja. Bondye k di w sa? Wi. Oh, Vava, Vava, silteplè, m pa kwè ke ou ta rive nan yon pwen pou fè m pèdi chans mwen. E finalman m santi ou se moun pa m nan, e se sa m reve. Men m p ap ka fè pou nou. E ou ka ban m kontak ou silvouplè? Jamè. E si m ba w pa m nan, wa tèks mwen? Si w vle, si w vle. Lè ou sonje. Telefòn mwen pa fasil nan men m plis renmen nan mennaj mwen. Mennaj sa, eben, m ka di w se yon prizonyè. Piske ke je l'aime. Papa, tanpri, èske se ajenou m sipoze met nan pye w pou mwen ansanm avè w? M pa Bondye. Ou pa Bondye, men sensèman ou se Vava, Vasti. Tanpri, m ka met ajenou? Mwen di w sa deja, mwen pa Bondye. Ou pa Bondye. Bon, ok. Kisa pou yon moun fè? Kisa mennaj mwen an te fè lè l t ap moun ansanm avè w? Ki fè w kapab obsede pa li menm konsa? Ou pa gen kesyon pou poze m. Epi, m te vrèman prese. N a pale yon lòt fwa. Ebyen, byen ok Vava. Dakò. A la pwochèn. Ok. E, Vasti! Ou bèl wi. Mèsi. Gad ale ti fanm nan mesye. Monchè ou anmèdan wi. Bon, je sais pas, kòm mwen la bay danje, m pa konn si w ap al lekòl demen si Dye vle. So, m ta pral nan lekòl la nan rekreyasyon epi pou m te pale plis avè w de sa. Lè lekòl, se pa pale lè fè l ap moun. Se aprann nan aprann yon bagay li pa konnen. Eben se aprann menm m pral aprann li de bagay li pa konnen, de bagay m santi pou li. Ki kou w fè? On sèl mèt ki gen, sèl Bondye. Ki tip de bagay ou pral aprann li konsa? Ah kite m pale, m pral aprann li bagay ke m santi pou li ke li pa konnen. Èske li konn bagay sa yo deja? Jessica, kòm m wè l ap bay danje, li gentan di l ap bay di ti kandal bay anpil koze, bagay. Oh! Patnè m.